Li retire bèl rad an vlou li te gen sou li, epi li mete yon rad sak sou li. Rad sak la senbolize imilite. Lapè Bondye avè w. Sann dife a senbolize imilite. Rete san manje a senbolize imilite. Gen kote w bezwen rive, depi w ap plen chè w a manje, ou p ap janm ka rive. Lapè Bondye avè w legliz la. Ou twò wòwòt. Ou twò, kòmsi m ta di w, ou twò mòl. Pwoblèm ap ravaje w, pwoblèm ap manje w, men w poko janm konnen ki pozisyon pou pran pou Letènèl tande w. Bondye beni w aswè a. M vin di w, gen priyè k pa ka pa gen repons. Tou depan de jan moun k ap priye a kòmanse priyè a, jan l mete kò l e sa l di nan priyè a. Bondye avè w. Ou konn priye? Gen moun lè l ap priye, li sèlman kòmanse mande Bondye sa l gen bezwen. San l pa fè yon planifikasyon, san l pa pran yon tan, san l pa pran yon pozisyon, san l pa fè anyen, sèlman moun nan monchè, m tande gen yon jèn anlè a la, bon, m pral nan jèn. Moun nan rive, de je l kale, epi l ap pale. Telefòn li nan men l, se moman l ap fè foto, se moman l ap fè videyo, se moman l ap makiye, ou konprann? M konn ap gade yo la wi, sèvis konn ap mache, lè w gade wè moun nan ouvri bouch li, li rale miwa l, li rale bwat poud li. Nan sèvis la, ou poko ka delivre. Amèn. Ki kote Daniel te antre? Nan sann dife. Bon ou menm, depi ou pa jwenn chèz pou chita w al lakay ou. Lapè Bondye avè w. Ki kote Daniel te antre? Nan sann dife. Sa l te met sou li? Rad sak. Bondye beni w aswè a. Ah, touche moun ki bò kote w la. Di w ap delivre men fò w konn taktik la. Daniel te grangou? Èske Daniel te razè? Men l te gon bagay ki t ap ravaje l. Daniel te gon echad. Chak moun ki lè w gon echad, ou gon bagay k ap nwi lespri w, ou gon bagay k ap toumante w, ou gon bagay ou ta renmen Bondye fè pou ou. Ou ka gen manje pou manje, men sa w genyen an, manje pa ka rezoud li. Ou ka pa gen pwoblèm lajan, men pwoblèm ou genyen an, lajan pa t ap ka rezoud li tou. Enben, Senyè a, Sentespri ba w yon mach a swiv aswè a. Si w bezwen delivre, rantre nan konsyans ou, pran konsyans, konfese, mande Bondye gras, mande padon pou tout sa w fè, epi Senyè a kapab tande priyè w. Bondye beni w. Pandan Danyèl priye, Danyèl priye, Danyèl priye, Danyèl priye. Dans le verset 20, Daniel di, mwen t ap pale toujou lè nan lapriyè a. Tande, priyè a kòmanse depi nan vèsè premye, vèsè 20, priyè a poko fini non. Priyè a long. Priyè chanje bò. Priyè jenou la kranp. Priyè jenou fè kò. Gen moun ki pa ka fè yon minit sou jenou l. M ap mande w jis kilè w a konprann Bondye. Nan ventyèm vèsè, Danyèl di, Mwen t ap pale toujou nan lapriyè a, mwen t ap rekonèt peche m yo ak peche pèp Izrayèl la, pèp mwen an devan Bondye. Gade sa l di w, li t ap pale toujou, se pa viza non l t ap mande. Se pa paspò non l te leve anlè. Se pa foto non l te leve anlè. Lè l di w mwen t ap pale toujou, kisa l di l t ap di? Mwen t ap rekonèt peche m yo ak peche pèp Izrayèl la, pèp mwen an, devan Bondye. Se sa Danyèl t ap diskite ak Bondye. Danyèl t ap mande gras. Danyèl t ap mande Bondye, si se volonte w, leve pèn nan. Lapè Bondye avè w legliz la. Gen anpil moun la ou gen yon malediksyon sou ou. Fò w parèt devan Bondye byen pou malediksyon an leve. Si malediksyon sa pa leve, w ap fè tout vi w nan mizè wi. Men fò w konn kòman pou w parèt devan Bondye. Paske nan sa w ye a, ou merite l. Se gran paran w ki te manje rezen, men se dan w ki gate. Men kounye a si w pral kot dantis la pou l repare dan w, fò w di dantis la, monchè, gran papa m te manje rezen vèt. Anpil fwa nou bezwen delivrans, men nou kache peche a. Anpil fwa nou bezwen temwanye, anpil fwa nou bezwen deblokaj, men nou kache bagay yo, vin avè yo klè devan Bondye. Epi Danyèl di, Mwen t ap mande Senyè a, Bondye mwen an gras, mizèrikòd pou mòn ki apa pou li a. Wi, mwen t ap pale toujou nan lapriyè a. Lè Gabriyèl, zanj mwen te wè nan premye vizyon an, vole desann kote m te ye a, se lè yo te konn fè ofrann bèt nan aswè, li vini, li pale avè m, li di m konsa. Danyèl chapit 9, vèsè 23. Tande ki sa zanj lan di Danyèl. M ap redi w sa ankò. Gon jan w pwostène w devan Bondye, li pa ka pa voye repons ba ou. Gon jan w planifye w pou fè yon jèn, ou pa ka pa fè yon vizyon pandan sware sa. Gon jan w imilye w nan vèy de nwi an, gon jan w konpòte w devan Bondye, ou pa ka pa jwenn repons priyè a. Epi zanj lan di Danyèl konsa, Depi lè w te fèk kòmanse ap lapriyè nan pye Bondye a, li te gentan reponn ou. Se mesaj sa a mwen vin fè ou konnen. Ou se yon moun Bondye renmen anpil. Kounye a, louvri zòrèy ou pou w ka konprann sans vizyon an byen. Lapè Bondye avè w. Sa se yon premyè konsolasyon. Ou pa ka priye pou pa gen yon mo. Sa enposib. Bondye beni w wi. Ou ka poko delivre, men depi w nan lapriyè w ap gen yon mo kanmenm sè Lucite. L ap di w yon bagay kanmenm. Ou pa ka nan lapriyè frè Mackendy pou pa gen yon mo. Ou pa ka nan konsekrasyon pou pa gen yon mo. Sa Bondye di l ap fè a, l ka poko rive, men fò w gen yon mo sè Yendel. Ak mo w ap genyen an, w ap ret solidè. Gen moun ki ka pa konprann sa n ap di la. Ou pa ka pa gon mo. Gade, sèvitè Bondye pa konn pa gon mo. Sèvant de Dye pa konn pa gon mo. Lapè Bondye avè w. Ou ka pa ko gen kay men w espere w ap gen kay. Bondye beni w aswè a. E se chak jou m ap temwanye sa avè w. Avan m te gen kay sa, nan vizyon m te gentan wè l. Nan janvye 2010, pandan m tou chouchou m ap priye, m di Seyè m bezwen yon kay. Epi m wè se yon pèsonaj ki leve dwèt li. Li di Sè Huguens men kay ou. Lè m gade m wè lè m kanpe sou tèt mòn nan, m ap gade yon bèl kay ki pentire blan e vè sou yon lòt tèt mòn ki egal ak tèt mòn mwen te ye a. Epi lè m leve nan dòmi an, m bay Bondye glwa. M di m ap gon kay, lapè Bondye avè w. Depi w ap lapriyè Bondye pa ka pa moutre w yon bagay. Depi tann dat w ap priye, ki vizyon w? Depi tann dat w ap priye, ki mo w jwenn? Depi tann dat w ap priye, ki mesaj ou resevwa? Depi tann dat w ap priye, si lapriyè w te bon, ou ta jwenn yon mo deja. Paske Bondye pa soud. Zòrèy li pa soud, ponyèt li pa twò kout pou l delivre. Men anpil fwa se paske nou mal priye. Anpil fwa se paske nou moute sou Bondye mal. Anpil fwa nou toujou ap chèche rezon. Anpil fwa nou pa di bagay yo jan yo ye a. M ap di w, kit ou vle di Bondye, kit ou pa vle di l, lavi w nan de pla men l. Kit ou vle pase akote, Kit ou vle pase devan, kit ou vle pase dèyè, lavi w nan de pla men Bondye. Le cœur de l'homme est dans la main de Dieu. M toujou di w sa, koulè w wè penti a, se koulè sa m te wè nan vizyon an. Epi gen, nan, m fè vizyon an nan mwa janvye, epi nan jiyè, sou 7 mwa. Moun nan vin ofri sèvitè a tè a. Lè m ap rantre la, m pa jwenn kote pou m pase, se raje sèlman lyann ap koupe pye m. Epi lè m vini, pas sa a pa t egziste menm, m wè yon ti kal tè. Epi sèvitè a di m, madanm, men, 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 se yon pou yon moun li ye, li twò piti. Li p ap ka fè sa moun nan bezwen an, epi moun nan di l ap pase m ni. Epi m vini m ap mache. M ap mache. M ap mache. M ap gade atè a. Bon, m ap di w yon bagay epi w ap konprann. E sou tèt zòtèy m t ap mache. Ou kontan konprann? E sou tèt zòtèy m t ap mache. Lè m rantre nan ti espas la la, sou tèt zòtèy. M pa p di w rès la, sou tèt zòtèy. Epi pandan mwen menm ak sèvitè a, n ap mache. Epi m voye zye m sou bò sa, fap! M wè tòl montay la. M di, woy cheri, se la n ap rete. Men montay la. Epi vizyon an parèt devan m, fap! Sa m te wè a parèt devan m. Li akonpli. M di sèvitè a, n ap achte tè a. E se la n ap rete. Paske lè m te sou montay la, m te wè mòn kote m ap rete a ap egal ak montay la. An verite, lè m kanpe la, m ap gade montay la, lè m sou montay la, m ap gade do kay mwen. Epi depi jou a m pase men m pran wòch. Gen moun ki ka pa konprann revelasyon sa. M ap di w li, depi jou a m pase men m sou tè a, m pran wòch. M di, Senyè, piske w te montre m se la m t ap rete, epi wòch sa m pran l pou prèv. Epi chak jou, m ale sou montay la, m al priye, epi m di, Seyè, men wòch la. Wòch sa m pran l sou tè ou te montre m t ap fè kay la. Epi degaje w, epi mennen. Men kay la. Amèn! Men kay la. Bondye beni w aswè a. Se la m ap di w, depi w ap priye, fò w gon mo. Fò w gon revelasyon. Ki revelasyon w depi w ap priye? Kisa Bondye di w? Kisa l montre w? Ebyen, zanj Gabriyèl parèt devan Danyèl. Li di Danyèl, depi premye jou w te kòmanse priye a, depi premye jou w te pran pozisyon pou priye a, Bondye te gentan reponn ou. M ap di w aswè a, premye wòch ou mete la aswè a, Letènèl gentan sele l. Premyè priyè ou fè aswè a, Letènèl gentan sele l, frè Enòk. Men tann, tann jou a rive pou w jwenn sa ou te mande a. Epi, zanj la vini, li eksplike Danyèl kisa 70 semèn, alò, 70 an an t ap reprezante. Epi l di Danyèl egzakteman, se 70 an Bondye fikse pou l delivre pèp li a ansanm ak lavil ki apa pou li a anba peche ak anba mechanste. Danyèl chita, l ap tann delivrans. Pandan zanj lan fin di Danyèl Bondye pral voye delivrans, dans le chapitre 10, gon bagay ki pete. Nou pral fini. Priyè a fèt nan peyi Pès. Danyèl pa t lakay li. M ap di ak tout moun ki Nouyòk, ou bezwen pwisans pou konbat dyab Nouyòk. Tout moun ki Lafrans, ou bezwen pwisans pou konbat dyab Lafrans. Tout moun ki Kanada, ou bezwen pwisans pou konbat dyab Kanada. Tout moun ki Chili, tout moun ki Brezil, tout moun ki Gwadloup, la Matinik, Trinidad, Kiraso, kèlkeswa kote w ye, ou bezwen pwisans pou konbat dyab nan peyi a. M eksperimante sa m di w la. M sonje premyè fwa m al Sendomeng. M fè yon nwit m ap batay. Sa w konnen k pase? Ou yon sòlda k antre nan yon tè etranjè. Dyab Sendomeng nan vin atake m. Lapè Bondye avè w. M fè yon nwit m ap batay. Men pastè la temwen, m fon nwit map batay sè Endèl, m wè gon fanm ki vin batay avèm, li di sa w vin chèche isi a, sa w vin chèche lakay mwen, m wè m kenbe fanm nan m kraze l. M al Lafrans ankò, premye sware Lafrans lan m pa ka dòmi, dezyèm sware Lafrans m pa ka dòmi, twazyèm sware m pa ka dòmi, tout nwit map batay, tout nwit map goumen, Lapè Bondye avè w. Alafen m leve, m priye nan kay la, m enpoze tout moun ki nan kay la men, m fè jèn nan kay la, m batay, m batay, men tout tan m ap batay m konprann. Paske m se yon sòlda ki pilon tèritwa, m pilon lòt tè, kounye a lòt sòlda sou tèritwa, yo vin sonde m, yo vin atake m, se nòmal pou yo vin atake m, paske m se yon sòlda. Lapè Bondye avè w. Se nòmal pou yo vin atake m. Tande sa m ap di w aswè a. Tande sa m ap di w. Pou w delivre nan Mirbalè, ou bezwen gen kontwòl dyab Mibalè. Pou w delivre nan dèyè kwa, ou bezwen gen kontwòl dyab dèyè kwa. Pou w delivre nan Sodo, ou bezwen metrize dyab Sodo. Pou w delivre nan Kwadèboukè, ou bezwen metrize dyab Kwadèboukè. Pou w delivre nan Leyogàn, ou bezwen metrize dyab Leyogàn. Paske mond lan pa yon sèl, se de l ye. Batay la vizib e envizib. Danyèl lamante, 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 lamante. Men ki sa k pase? Pandan Danyèl ap priye, Danyèl fè 21 jou ap lapriyè. Bondye pa janm di anyen. Poutan, ki sa k pase? Dyab peyi Pès la kenbe zanj ki pote repons priyè a. Se sa k fè m di w, pou w delivre aswè a, ou bezwen gen kontwòl dyab ki patwone katye bò lakay ou a. Sa se yon estrateji de delivrans. Lapè Bondye avè w. Gade, chak espri ki patwone yon zòn, li domaje zòn nan nan yon sans. Pa egzanp, Lachapèl, zòn lakay mwen kote m fèt, dyab ki patwone Lachapèl la, li gon sèl ponyèt. Pou yon moun lachapèl demare, fò w an Jezi. Paske dyab la andikape. Patwon lachapèl se yon nonm ki gon sèl ponyèt. Èske yon moun ki gon sèl ponyèt ka regle zafè l? Moun ki gon sèl ponyèt se yon moun domaje, yon moun andikape. Tout jounen fò yon kwi nan men w pou w ap mande charite. Lachapèl peyi m tè di. Lachapèl peyi m si pou pase fò nan Jezi. Lapè Bondye avè w. Ou pa ka fè yon kay. Bondye beni w. Tèlman tè Lachapèl te modi. Manman m te di m piga m janm marye a nèg Lachapèl, paske nèg Lachapèl pa konn marye a fanm. Wi. Depi m timoun m ap leve, manman m di m pa pran nèg Lachapèl. Nèg Lachapèl p ap marye. Yon sèl pitit fi m genyen an fò w marye. Yon lè m t al nan yon seminè Lachapèl, epi lè m ap ouvè kò m nan seminè a, men moun yo ap di, men kote bèl dam sa a te ye? Kòman fè son nèg Mibalè k jwenn dam sa? M di depi m tou piti manman m te di m pa pran nèg Lachapèl. Mesye yo wont. Lapè Bondye avè w. Nou pap bay blag non. Gade, gon zòn ou rete, si w pa an Kris ou pap ka manje yon grenn bannann a sòs. Gon zòn ou rete, si w pa an Kris ou pap janm ka fè de chanm kay. Gon zòn ou rete, si w pa an Kris, ou pap janm konn lavi miyò. Paske dyab ki patwone zòn nan, li son andikape. Si dyab la, je dyab la pete, epi w ap wè tout moun nan zòn nan je pete. Menm lè yo fè filo, je pete. Menm lè yo etidye, yo je pete. Lapè Bondye avè w. Amèn legliz la. Amèn legliz la. Bondye beni w. Gen patwon, gade, gen dyab ki nan zòn, son fanm a yon rad sal sou li. Amèn, rad chire. W ap wè zòn sa pa janm pwòp. W ap wè jèn fi nan zòn sa toujou an ranyon. Jèn gason yo ap toujou fou. Y ap toujou nan kokayin. Y ap toujou fimen bwòz. Menm lè y al lekòl, yo p ap regle anyen. Rezon, se paske espri ki dirije patwon zòn nan espirityèlman, se li ki gen kontwòl tè a. Lapè Bondye avè w. Bondye beni w. Bondye beni w. Moun Sodo, m ap di w pou w delivre fò w met Vyèj Mirak anba kòd. Paske w ap wè tout defo Vyèj Mirak, l ap gaye l nan vil la. Li piten, l koken. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Li patwone lesbyèn, li patwone omoseksyèl. Bondye beni w, li patwone lamechanste. W ap wè moun Plato Santral trèt. Kè yo di. Yo mechan. Se patwon yo gen kè di. Bondye beni w legliz la. Yo ipokrit. Yes. Se patwon an. Fò w an Kris. Bondye beni w. Fò w an Kris. Epi Daniel rive nan yon moman. Daniel pral konnen poukisa l rale 21 jou san l pa mete diven nan bouch okenn moun nan palè a, li pa mete rad pwòp sou li, li pa met pafen sou li, li pa pase lwil pou kò l. Lè Daniel wè l pa ka jwenn repons, Daniel rantre nan yon konsekrasyon, Daniel pèsiste, paske l pa konn abitye priye pou Bondye pa tande l. Lapè Bondye avè w. Daniel di, si Bondye vire do ban mwen, gon pwoblèm. Paske m fè eksperyans avè l deja. Lè m te parèt devan Nebikadneza, m pa t priye anpil pou l te ban m sa vizyon an vle di. Lè m te nan tou lyon an, lapè Bondye avè w, m pa t priye anpil. Se wè m te sèlman wè lyon yo pa ka manje m. Men si jodi a, m rale yon premye jou, m rale yon dezyèm jou. Gade, Danyèl rale yon premye 7 jou. Danyèl rale yon dezyèm 7 jou. Danyèl rale yon twazyèm 7 jou. Yon sèl priyè. Et puis, dans le verset 12, le chapitre 10, gen yon dezyèm zanj ki parèt. Men rezon k fè Danyèl kontinye priye, se paske l te gen yon apèsi depi nan chapit 9, vèsè 23. Zanj Gabriyèl vin di Bondye tande w, men l pa di l rès pawòl la. Danyèl kontinye lapriyè, men nan chapit 10, vèsè 12, gen yon pèsonaj ki debake sou Danyèl. Pèsonaj la tèlman gran, li pwòp, figi l te klere, zye l yo te tankou de mòso chabon dife, bra l ak janm li yo te tankou kuiv poli. Lapè Bondye avè w. Epi Danyèl tonbe devan pèsonaj la. Epi pandan y ap pale konsa nan vèsè 12, pèsonaj la bay Danyèl men pou l leve paske Danyèl tonbe devan pèsonaj la. Li di m konsa, ou pa bezwen pè, Danyèl. Bondye te tande priyè w depi premye jou ou te pran desizyon pou soumèt ou devan l. Lapè Bondye avè w. Soumisyon w devan Bondye pa an ven aswè a. Ou wè soumèt ou soumèt ou devan Bondye jodi a, li pa an ven. Pi devan w ap konnen kisa Bondye te di w nan jou a. Epi zanj lan di Danyèl, depi premye jou ou te pran desizyon pou soumèt ou devan Bondye a, li te tande w. Bondye w pou ou te ka rive gen bon konprann. Se poutèt lapriyè ou la mwen vin ba ou repons, sa Bondye di. Gade, konsekrasyon ou ka dekoke zanj nan syèl la vin mache sou tè a. Ou pa tande non. Gade, konsekrasyon ou ka dekoke zanj nan sèso kay Bondye fè vin mache isi a la konsa. Eseye pou w wè si w kwè m manti. Imilite w, pasyans ou, onètete w, jistis ou, sa w ap pratike ka fè Bondye desann twòn li vin mache la a pye. Paske depi yon moun soumèt ou devan Bondye, li p ap janm rete pou l pa aji pou ou. Epi zanj lan di Danyèl konsa. Se poutèt priyè w la menm ki fè m desann. Ou pa ta renmen zanj Bondye desann pou priyè w aswè a? Ou pa ta renmen Bondye voye yon delegasyon vizite w aswè a? Ou pa ta renmen Bondye voye yon èd ba ou nan pwoblèm ou an? Ou pa ta renmen Bondye voye yon bakòp pou ou aswè a menm lè w al kouche pou yon zanj vin fann vant ou, pou l opere w, pou l retire boul la, pou l retire sik la, pou l retire tansyon an, timè a, Alzheimer a, sterilite k nan lavi w la? Ou pa ta renmen resevwa yon vizit parèy aswè a? Zanj lan di Danyèl konsa, Se poutèt lapriyè w la mwen vin ba w repons, Bondye. Zanj chèf peyi Pès la te kenbe m, te kenbe tèt avè m pandan 21 jou. Lapè Bondye avè w legliz la. Hey! Konba terib. Konba terib. Ah bon, gen rezon gen moun ki pa ka delivre. Kounye a pou delivre, fòk gen yon espri de superiorite ki desann nan batay ou a. Fòk gon fòs. Fòk gon fòs an plis. E se fòs an plis la n ap chèche aswè a, paske nou te priye deja. Depi nan janvye w ap priye. Se sa ke nou sot chante talè a, di ou pa bezwen pè, Bondye tande w. W ap delivre paske w te priye deja. Men pou delivre aswè a, pral gon vitès Senyè a pral pase pou ou. Konbyen moun ki espere vitès la? Leve men w aswè a. Di Senyè pase yon vitès nan pwoblèm mwen an. Pase yon vitès nan traka m nan. Pase yon vitès nan kalamite m nan. Kriye alelouya! Alelouya! Enben pou fini, mè byeneme. Zanj lan di Danyèl, ou konn sa k pase, frè m? Se pa tande Bondye pa t tande priyè w la. M te vini deja, men chèf zanj, alò zanj, se zanj chèf peyi Pès la te kenbe tèt avè m pandan 21 jou. Se Mikayèl, youn nan chèf zanj Bondye yo, ki vin pote m sekou, paske mwen te poukont mwen nan peyi a. W a tande plis, w a konnen plis pandan semèn nan. Men m ap di w, gen dosye ki anba nan mond envizib, si e pa Jezi k desann, li p ap delivre. Gen moun ki mare ak kòd pit, gen moun ki mare ak kòd latanye, men moun sa ak chèn yo mare. Tande wi, gen moun ki mare ak kòd pit, gen moun ki mare ak kòd latanye, men gen moun sa ak chèn an fè, gen moun se pa menm chèn an fè, se chèn an asye ki mare yo. Ki kote? Sou tè? Non. Gen moun se anba tè yo mare. Ebyen ou bezwen yon pwisans ekstraòdinè pou frape pandan dènye jou nan ane a epi pou sòti nan sa w ye a. Zanj lan di Danyèl, m te poukont mwen nan peyi a. M pa t ka kenbe tèt a dyab peyi Pès la. Sa terib wi. N ap kanpe la, pastè. N ap kanpe la. Pa gen lè. N ap tande. Zanj lan di m te poukont mwen. Dyab peyi Pès la kenbe tèt avè m pandan 21 jou. Se Jezi ki desann vin ban m bakòp, ki vin stope, ki vin bare dyab peyi Pès la, epi mwen pou m ka rive vin ba w repons priyè a. Touche moun ki bò kote w la, di pa jwe, tande. Dyab p ap jwe. Si dyab la pa pè pou l atake zanj Bondye voye, èske se ou l ap pè pou l atake aswè a? Zanj ki soti lakay Bondye, dyab la bare li di w p ap pase. Pandan 21 jou y ap batay. Ou gen lontan w ap batay. Men nan fen ane a, Jezi pral parèt pou l retire w nan sa w ye a. Paske avèk ti kouraj pa w ou pa kapab. Gen konba zanj pa ka fè, men se Jezi de Nazarèt ki pou fè l. Lapè Bondye avè w. Gen konba k pa konba zanj, men se Jezi menm ki pou desann pou l vin pran defans nou. Que Dieu vous bénisse. Wow! Dye beni w. Alò, aswè a nou yon ti jan ranvwaye yon ti pe ta paske nou te kòmanse 9 è. Nou kòmanse a 9 è. Se youn nan rezon ki fè ke nou ranvwaye ta. M vin konprann pandan m te Orlando semèn pase, li te nan 8 è Bondye ap kominike m tèm nan. M tande gon vwa ki di, Letènèl tande w, dènye konba. Men m di, men ki kote m ap jwenn pawòl sa? Epi m al nan Danyèl, chapit 10, m jwenn kote Letènèl tande w, dènye konba. Leve kanpe. Ou priye deja. Li rete pou antre nan konba pou pran sa k bloke pou ou a. Èske w avè mwen? Ou jene de, li rantre pou antre nan konba pou pran sa k pou. Leve men w di, Seyè, mwen nan dènye konba. Ou wè zanj ki bloke m nan. Ou wè baka ki bloke m nan. Ou wè ènmi ki bloke m nan. Ou wè Satan ki bloke m nan. Mwen mande w, alenstan menm, relache menm zanj ki te delivre Daniel la. Relache l sou mwen. Relache l sou wout mwen. Relache l sou wout mwen. Kite men w anlè. Di, Seyè, mwen mande w, menm zanj ki te kanpe ak Danyèl nan 21 jou a, pou l te kapab travèse ènmi n nan, mwen mande w, menm zanj sa a, relache l aswè a menm sou dosye m nan. Frape bon, se pou l relache l. Se pou l relache l. Leve men w, di Seyè, pandan m prale aswè a, mwen mande w, tout zanj peyi Mibalè, kote m fèt, zòn kote m sòti, ki leve kont mwen, san m pa fè anyen, ki bloke delivrans mwen, mwen mande w, o non de Jezi, se pou dife syèl la tonbe sou yo. Frape. Tonbe sou yo. Tonbe sou yo. Tonbe sou yo. O non de Jezi. Di Seyè, semèn sa, mwen kwè se semèn pou m delivre. Semèn sa, se semèn, se semèn, se semèn pou Jezi rantre nan konba m nan. O non de Jezi, frape men w, rantre nan konba m nan. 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 Rantre nan dosye m nan. Rantre nan dosye legliz la. Rantre nan konba legliz la. Rantre nan dosye sè Emilia. Rantre nan dosye sè Ketty Jasmin an. Rantre nan dosye pèp Facebook la, pèp YouTube la, o non de Jezikri. Leve men w di kouvèti o non de Jezi. Kouvèti o non de Jezi. Kouvèti o non de Jezi. O non de Jezi. Leve de men w anlè konsa. Chak tan n pral fini, n ap fè priyè sa yo. Priyè, lè de men w anlè, li relache dè zanj vin sou wout ou. De men anlè, sa vle di ou mande sekou, ou mande fòs, ou mande èd nan konba a. Mete de men w anlè pandan 2 minit, an silans. Priye kounye a, paske Danyèl te priye. Priye kounye a. Priye kounye a pou Bondye fè sa l pral fè a. Mande l sa w bezwen an. Mande sa k bloke pou w depi 10 an. Mande sa k bloke pou w depi 40 an. Leve men w. Sè Francia, Sè Fleur, Bondye fèk montre m la, ou gon bagay ki debloke pou ou. Gon bagay ki debloke pou ou, men l mande pou antre nan lapriyè pou l vin jwenn ou. Gon bagay ki debloke pou ou. Kite men w anlè. Se pa sè Francia sèlman ki jwenn. M santi gen lòt moun la ki jwenn. Gen moun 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 ki jwenn. Gen lòt moun ki jwenn anba a. Leve men w. Di lavi pandan 7 fwa. N ale. Lavi. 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 Leve men w, di m delivre pandan 7 fwa. Li rete 7 fwa pou l fè 21. Chak swa n ap fè l konsa. Nou p ap fè 21 jou de Danyèl, men n ap fè 3 7 la pou n debloke tout sa k bloke pou nou. W ap leve men w pandan 7 fwa, w ap di w debloke o non de Jezi. 3, 4, ann ale. Pwononse l. Frape men w, di l mèsi sèlman. Bondye beni w. Nou vle remèsye tout ekip lan ki te avèk nou. Nou mande tout mizisyen rete an kontak avèk nou pou nou konnen ki abiman n ap gen demen maten. Les dames, merci beaucoup. Merci à tout nou ki fè le déplacement. Merci à tout auditeur, auditrice. Epi mesye mizisyen yo pa ale, gen bagay ki fèt pou nou chak apre sèvis. Donk si nou ale, gen lè n ap stope sa paske nou pa vle anyen gaspiye. Lè Bondye beni w, ou pa gen dwa kite anyen gaspiye. Leve men w, ke Letènèl nou gad. Ke Letènèl nou prezève. Ke Letènèl nou dirije. Ke Letènèl nou debloke. N ap tann nou demen swa 7 è pou nou kòmanse pi bonè. Konn se premye sware, se 7 è pou 10 è li ye. Nou te kòmanse a 8 è ki fè n fini ta konsa. E 8.